Bonjou, bonswa. Jodi a mwen pote yon nouvo tutorial pou nou. Ou pral aprann konnen kòman, kijan ou kapab rekipere yon kont TikTok. Byen rapid, jodi a ou pral konn kijan pou fè sa. Pa bliye ou sou Jako News. Nou la pou n fòme w, nou la pou n enfòme w. Pa bliye abòne, like videyo a, ale sou ti klòch la, mete l sou tout, yon fason pou pa pèdi okenn videyo nou gen pou lage sou chanèl la. Bon, nou pap pale anpil, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Kòman w ap fè? Premyeman, ou prale sou TikTok. Sou TikTok, nan aplikasyon TikTok la. Ou antre ladan. Ok? Ou pral nan kote ki make pwofil la. Wi, kote ou wè ki make pwofil la, la anba nèt la. Epi anlè a la, kote ou wè gen ti boul tankou zye a, ou wè 3 ti ba a, ou teke l. Kounye a la, ou anba la, kote ou wè ki make paramèt e konfidansyalite a, w ap antre ladan l. La, ou prale anba, w ap desann, w ap glise dwèt ou monte, nou pral desann. W ap chèche kote ki make sinyale yon pwoblèm, men kote ki make asistans anlè, ou wè yon ti siy tankou yon kreyon ki make sinyale yon pwoblèm, ou teke dwèt ou ladan. L ap mache la. Nòmalman, lè l fin mache, kounye a la, ou wè kote ki make rekipere, récupération du compte. Récupération, kote ki make solution en libre service. W ap wè make récupération du compte. W ap teke dwèt ou la. Ou teke dwèt ou la. Kounye a, ou wè make récupération du compte. Kounye a, ou wè make nom d'utilisateur. Non. Non ou te mete pou ou te itilize TikTok la, ou ka mete l la. Si se, oubyen si se nimewo telefòn ou ou vle mete, w ap chwazi youn nan sa yo. Ou konn non ou te mete, ou te gen sou TikTok la. Non ou te mete pou ou a. Non itilizatè a gen yon A komèsyal, yon ti A ki gen ti pwent vire yo devan, epi non an. Se li menm. Oubyen si w pa sonje non an, ou wè kote ki make nimewo telefòn nan, ou mete nimewo telefòn ou la. Oubyen si w pa nimewo telefòn ou te fè l, si se avèk email ou vle antre email, ou gon email, ou mete email ou a jan l fèt la. Epi ou antre l, epi TikTok ap voye yon bagay pou ou, yon kòd. Tankou la menm, m ap mete, m gentan antre la konsa. Kounye a la, ou wè kote nimewo make US, se pa nimewo a, si se, menm si se Sendomeng mwen ye, m pral chèche aryè kòd Sendomeng nan, Repiblik Dominikèn. Kounye a la, m ap montre w yon fason ou menm pou ka al chèche Repiblik, ou menm se Chili ou ye, w ap chèche, ou pral tcheke Chili a la, ou wè kote make Chili a la, paske Chili ou ye menm. M ap eseye menm avèk montre w men menm. E se Repiblik Dominikèn mwen ye. M al nan Repiblik Dominikèn, m ap chèche. M al nan R la. A gade kote m wè Repiblik Dominikèn nan, m antre la. M teke Repiblik Dominikèn. Epi m ap antre nimewo m nan. M antre nimewo m nan, se 8 09 7 98 20 89. Epi m peze swivan. L ap mache. Kounye a l ap mache la. Ok. Kounye a la, sa w pral fè, w ap pran de ti bagay sa yo, w ap mete yo len sou lòt, w ap pran l konsa. Ou pran dwèt ou mete yo pou yo egal. Ou mete yo len sou lòt konsa. Ou lage l. Verifikasyon tèmine. L ap mache. Ok, choisir une méthode pour vérifier votre identification. L ap wè, men yo gentan ban mwen. Yo gentan ban mwen. Choisir une méthode. M gentan bon la. Fini. Ou wè non m gentan moute. Non m gen sou TikTok la se Jaco point news point production. Yo gentan montre m li la. Kounye a la, m teke ladan, wè, yo pral voye yon kòd ban mwen la. Rapid, rapid. L ap konte, yo pral voye yon mesaj ban mwen. Wè kote make, y ap voye yon kòd, oubyen la ban mwen la rapid. Sa yo, yo konn tou rantre l wi. Si yo pa rantre l, epi y ap voye l ban mwen pa yon mesaj TikTok. M kote ou voye mesaj la. Epi m ap antre l e kòd la nan kòd yo voye ban mwen an. Epi m gentan rekipere kont TikTok mwen byen rapid. Ou wè, m ap mache la. Depi lè a fini, m ka relanse l ankò. E konsa ou menm, kont mwen sa k fè l pran tan paske mwen menm kont mwen an pa te pèdi. Sa se montre m ap montre w kòman pou fè l. Ou wè? Ou wè l ap mache la, yo pa kapab voye l ban mwen fasil paske kont mwen an li menm li pa gen okenn pwoblèm. Li deja valide. Ou menm si w wè yo pa janm voye l, ou ap retounen lè l vin konsa, ou wè segonn nan pa konte ankò, ou reklike ranvwaye a, l ap mache ankò, li tounen ap konte jiskaske yo voye l ba ou. Swa yo tou mete l pou ou oubyen yo voye yon mesaj ba ou, al nan mesaj la, ou al gade, ou wè yo tou ban mwen l la, ou wè yo tou voye kòd la ban mwen. Tik. Ou wè yo tou mete l epi yo voye mesaj la la. Bon. TikTok mwen yo balanse baz. Nòmal. Ayiti se sèl peyi kote w fè tout tan w ap viv.